Salut tout moun, se atis pa nou an Bradley. Jodi a la mwen vin prezante nou nouvo ribrik kap sou chanèl la ki se Chelapsi. Mezanmi Chelapsi pa yon seri, se jis yon ribrik, mwen espere ke nap renmenl, pa neglije abònel, voye zanmi nou al abònel. Chelapsi c'est maintenant avec Wisline Deshommes. Tankou e jan de travay sa yo Jan Reni te kite pou m vin pran pou li la. Chak jou plede chita la pou tande moun fou. Nan tande moun fou sa yo mwen franchman mwen m ap vin fòl. Mògàn! Mògàn nan wi! Men franchman mwen m pa kapab ansanm avèk fi sa. Kòm mwen menm tou se kòb mwen m vin defann la. Chak jou moun vin chita la plede tande moun fou. Epi gon chalè menm k ap kraze moun franchman. Ooh antouka. Ariel, ou te pase 7 mwa ap etidye psikoloji, kounye a e moman pou fè prèv ou. Moman pou briye l ye. Paske w ap chita sèlman tande moun fou k ap pale, epi w pral gen 8000 dola nan men w. 8000 dola kach! 8000 dola! Franchman m gentan pa santi chalè a ankò. Oh God! Bon ki koze sa? Mògàn! Kounya li kite bay sa antre la konsa? Mògàn wi! Bonjou tikològ. Se psikològ. Men vous pouvez continuer. Ah! Tikològ fò m di w, wè m vin chita la, m gen anpil pwoblèm tikològ. Wè w ap gade matriks mwen, matriks mwen se konsa. Konsa, tout lam yo. Tout lam yo tikològ. Se konsa, ap dechire. Konsa. Konsa tikològ. Ah, ou wè lè w gentan fè tout ezofaj mwen w ap fè m mal la jeune fille. M pa etidye jeyografi ou menm? Ah! Gade w ey! Fò m di w tikològ, m te etidye jeyografi wi, men m pa sonje chema zo yo, chema ozofaj yo, m pa sonje yo. Kounye a sa sa vle di ankò? Gade w ey, sa k gade w ey la? Hey! Men ni papa, m pran nan babi zuzu. Ah! Jan m wè w chita la byen fre a la, m panse w konn tout bagay wi menm. Ah menm sa, menm gade w ey ou pa konn sa l vle di? Men ni, gade w ey la vle di pason, e sa l vle di. E sa l vle di. Je vois. C'est by the way. W pa bon nan lang menm non menm. De toute façon, je vais commencer ma séance. Votre nom c'est? Wisline Deshommes. Vous faites quoi dans la vie? E la m t ap tann nan, tout ce qui a rapport avec la folie, c'est moi. Moi, je suis Ariel Dumay, la psychologue par excellence. J'ai étudié la psychologie durant 7 mois et j'ai un visa pour aller visiter les États-Unis. E pou moman sa yo la, paspò m pral pran fen. Bon, konnen yon peyi tankou Ayiti, plede monte desann, bagay sa yo ban m chè de poul. Ah madanm, sa w vin di m la? Menm non m pa t menm anvi konnen non. Oh oh, m vin la pou konsilte m madanm. E sa m vin la pou m fè? Oh oh. M pa bezwen konn non, m pa bezwen konn bagay Ayiti w ap pale m nan la non mwen menm. Oh oh. Vous avez terminé? Ban m pale avè w. M poko fini. NS 8 m ap fè. E sa k fè yo te mete m lekòl bonè a. C'est vrai? A ki laj ou t al lekòl konsa? M al lekòl a dizan. A dizan m al lekòl, wi. Oh God!